de sante k ap travay nan fil medikal la. Yè swa m t ap travay epi pandan m nan break epi mwen jwenn yon dokimantè online, mwen li l. Dokimantè a di konsa, ebyen yo t ap chèche pou yo wè si yo te kapab rann tout fi nwa yo steril pou yo pa t ka fè pitit. Yo di konsa yo pa t reyisi nan kou sa a. So kounye a yo di, ebyen Afrik pa gen ase de resous pou bay tout moun yo manje, ebyen Afriken epapiye yo sou tout sifas tè a, ap manje tout resous ki gen sou tè a pou lòt moun ta dwe manje, epi se Afriken yo k ap itilize yo. Yo di konsa, ebyen tè a gen twòp moun. So pou tè a te ka gen ekilib li, pou l te ka byen balanse, fò at least 3 bilyon moun ta mouri pou tè a kapab pran ekilib li. Ebyen scientist yo, òm syantifik yo te reyini yo, pil blan yo, yo mande kisa n ap fè. Yo di konsa, ebyen nou ta ofri yo volontèman nan chak fanmi pou enpe ta just volontye pou yo mouri. Gen ki di non, sa p ap pase paske se pa tout moun ki ta renmen mouri, yo p ap vle pot tèt yo ale. Yo di kisa nou ta fè? Nou ta rasanble tout moun epi nou lage yon bonm sou yo, nou elimine yo. Yo di non, sa pa twò kriyèl. Ebyen nou wè yo envante kowonaviris lan pou yo touye moun. So m ap di nou frè ayisyen m yo, si nou malad, ret lakay nou. Gon dam ki an Afrik ki di l malad, li jis pran sitwon a myèl epi kowona al fè wout li. Nou wè tout moun sa yo k ap pede mouri a, m vin kòmanse sispèk e pa kowona k touye yo. Ebyen nou wè, pou m ka konfime sispisyon m genyen an, nou wè chak moun ki mouri nan kowonaviris, yo pa bay kò a. Paske yo konnen si yo bay kò a, ebyen fanmi moun sa yo, yo kapab pran kò sa y al fè yon otopsi ladan l pou yo ka wè ki koz ki detèmine lanmò moun nan, ebyen sa yo fè kounye a, yo kenbe kadav sa yo. So kounye a depi w pa gen kò a nan men w, ebyen yo p ap konn de kisa w mouri. E lè fini tou, anpil moun yo vle touye. Ou gen dwa al lopital ou just gen yon grip nòmal epi yo di w se kowona w fè. Kijan w fè konnen vre? Spesimèn yo teste a, kiyès ki di se spesimèn pa w li ye vre? Sa vle di depi w al teste yo di w gen kowona. Qu'on le veuille ou non, w ap di a men piske yo di m genyen l, m genyen l vre, epi w pral lopital, epi se pandan w lopital l ap touye w. Pase nou wè inmate yo, moun ki nan prizon yo, kòman yo touye yo, yo ba yo yon lethal injection avèk yon bagay ki rele potassium. Nou wè potassium nan depi l pran twòp, ebyen l ap rete kè a. Pifò moun sa yo k mouri a, medikaman y ap ba yo a, sa k pou di w si yo pa gen ajan pa yo, yo itilize, yo di met potassium ladan l pou rete kè yo. Paske w ap gade 2000 moun ap mouri nan yon sèl jou, 3000 moun ap mouri nan yon sèl jou, epi yo di nou majorite ladan, 72 pousan, se moun nwa yo ye. Frè m yo, sè m yo, ouvè je nou, paske moun sa yo y ap bat pou yo touye nou, pou yo retire nou sou planèt la, paske yo pa renmen nou. Dayè yo di konsa nou sou tè a, se abize n ap abize resous tè a genyen, ki ta pou blan yo pou yo viv, nou menm nou chita la n ap manje, n ap bwè, y ap fè yon jan pou yo elimine nou. So si nou wè nou malad, ret lakay nou, pran sitwon, pran myèl, pran te cho, pran turmeric, pran sitwon, pran pòm, pran anana, pran yon pakèt bagay ki ka ede nou pou nou ka feel, pou nou ka fè mye. Men si nou wè nou gen nenpòt ti grip, nou al lopital, nou p ap tounen. Dayè depi nou mouri, yo p ap remèt kò nou, paske yo konnen si yo remèt kò a, paran al fè otopsi, yo ka wè pa kowona k touye moun vre. Kowona se yon kou yon grip li ye. Grip pa touye moun konsa. Gon dam an Afrik ki di li just pran sitwon avèk myèl li geri. Sa vle di ke ou te ka pran sitwon a myèl tou geri. Men si w wè kou al lopital, ou wè yon kadè la se nan vantilatè yo gentan mete w. Ou tande w pa ka respire. Fò yo fouye tyoub nan gòj ou, fè yo fè yon jan pou yo touye nou. Moun nwa yo, m konnen nou pa stipid ase pou nou ta pot tèt nou ale pou yo touye nou. So pataje videyo sa tout moun nou konnen. Pataje l a yon tonton, yon frè, yon sè, yon madanm, yon mari, yon pitit, pou nou wè pou nou ka sove plis de vi ke posib. Pase blan yo, yo pa renmen nwa, yo deyò a pou yo touye nou. Nou menm fò nou trè vijilan nan sans sa. Ou wè m di nou e nan sante m ap travay, mwen, menm si yo ta peye m m al fè yon coronavirus test la ou nan m pa prale. Paske anpil fwa w ale, menm si w pa t pozitif pou li, si yo benyen touye w, y ap di w pozitif. Blan yo pa benyen touye a, kwè kou blan vin teste, y ap di blan ou pa genyen l. Men mwen menm kou m parèt y ap di m genyen l, menm si m pa genyen l. Paske imajine w, si men nan laboratwa y ap teste a pou kowonaviris lan, yo ka moutre w sa yo pran nan ou a, men lè yo fin vire dèyè pòt la y al nan laboratwa avè l. Sa k pou di w si e pa w la yo teste vre? Yo gen dwa gen yon senpo la epi chak moun ki vini yo di w wè, men tès la pozitif ou gen kowonaviris. Ou menm depi w tande sa w pè ou kouri al lopital, kou w rive lopital la yo tchwe w.